Hello. Ok. Ah, n ap kontinye, n ap vanse. Wè, n ap pale, ke n ap kondi, ke n ap mache, ke n ap naje. Nou ka toujou ap pale. Ok. Jodi a la, sa ke pral pale de li quickly, se n ap retounen nan zafè self care. Nou te pale de li nan dènye videyo. Kote ke m te di ke fò nou kite ti glas la an plas. Pou nou ka, pou jiskaske lè nou santi ke nou pare emosyonèlman, lè sa nou kapab angaje nan lòt relasyon. Men an atandan, nou ka aprann date. M te jwenn yon kesyon ki te di, kòman aprann date la? Wi, aprann date. Paske ban m di nou yon bagay, date lan sa l ye? Se yon peryòd kote ke nou de moun yo rankontre, epi yo youn ap eseye dekouvri lòt. Yo eseye wè èske vrèman yo gen des intérêts communs, èske yo gen des valeurs communes ke yo pataje, kisa yonn renmen, kisa lòt pa renmen, èske, kòman mwen ta ka di sa, èske gon bagay ki ka posib antre de moun sa yo, oubyen tou, si yo wè ke, m pa renmen stil misye, misye se yon moun ki yon ti jan, lè m rankontre l, konvèsasyon l yo raz, konvèsasyon l yo pa eleve, pa elve nivo a. Ban m di w, moun nan ka se yon moun ki highly educated, li edike, se vre, li se yon gwo pwofesyonèl, men mwen al chita pale avè l antanke de moun a moun, manke sibstans, ou di mwens pou ou, selon kritè pa w. Ou konprann? Fò nou ka al, kòmsi, pèmèt tèt nou fè sa yo, evalye moun nan. Paske nou wè gen de lè, kòm mwen te mansyone l, la peur d'être seul la, se yon bagay ki tenaye anpil moun, ki non sèlman kenbe yo dans des relations toxiques, men an menm tan tou ki presipite yo nan next relasyon toksik la. Ou wè? Sa vle di ke fòk yon moun, se lè ke ou travay ase sou tèt ou, ke vrèman ou pral overcome peur sa. E se yon peur ki kapab trè paralizant, ki kapab tou m di w, presipite w dans des relations tèt chaje. Donk, lè m t ap pale de aprann date lan, wi, aprann pran le tan anvan w angaje w avèk yon moun pou obsève moun nan nan diferan sikonstans. Pa egzanp, si w soti avèk li, w al nan restoran, kòman l trete tretè yo, kòman si l fache, si l pa renmen yon bagay, kòman li reyaji. Èske w konprann? E gade pou w wè, èske se yon moun ki respekte, ki respekte w? Èske se yon moun ki gen bòn manyè? W ap pran nòt, w ap obsève. Pafwa nou, ou pa bezwen fè okenn remak. Ou kenbe yo pou ou, w ap obsève. W ap ri, w ap griyen dan w, men w ap obsève tout bagay e w ap note. Se senp ke sa. Se sa ki aprann date la. Se pa kouri nou soti premye jou epi ou wè moun nan tou mennen w nan yon restoran, otèl. Ou gentan wè moun sa se moun li ye. Sa vle di ke se yon moun se kòmsi apre manje a epi l ap mande w èske w pa pral fè yon ti dijesyon. Se konsa fò w ase klè avè w pou di ke bon, ou prefere fè ti dijesyon an lakay ou. Epi tou medam sitou, mache a ti kòb nou, ou konprann? Okazou. Tout sa ladan. E mwen maten an la, se pandan m ap mache, m ap fè videyo a, paske Chak jou, petèt ban mwen 5 jou pa semèn, m mache 30 minit, 15 minit lè m fin pake machin mwen an alan, 15 minit lè m pral rekipere l o retou. E sa a, m di nou, sa a bon anpil. Paske o kòmansman, m te reyalize ke m pa t ka menm mache kòmsi yon 2 blòk pou m pa te esoufle, pa ka kenbe souf mwen. Ebyen, depi kounye a, m gen enpresyon kè m vin, wè, mis kadyak mwen vin ranfòse. Kounye a la, yo abitye avè l. Wè, ti minit sa yo. Kounye a, jodi a, m te anvi fè nou viv sa. Ou kwè? An, pa lòt bagay ankò ke w ka fè. Si w se yon moun ki espòtif, ki renmen lanati, ou ka mete w avèk de gwoup dami, w al fè hiking, w al mache dan lanati, konprann? Mete dlo w la nan yon bag nan do, epi kounye a, w al eksplore lanati. Non sèlman li bon pou ou, pou antrènman sistèm kadyo respiratwa ou, epi an menm tan tou, le fait d'être dans la nature, etid montre ke li ogmante frekans brenn ou. N a gentan pale de sa yon lòt lè, men se de ti trik, de bagay senp. Pa bezwen gen gwo lajan pou ale nan de kote ekstraòdinè non, pou pase yon bon moman. Yon bon moman se ou k fè l. Se sa w pote nan moman an ki fè l. Ok, bon, zanmi yo, m ale. M espere ke m reponn plizoumwen kesyon about date la. N a pale yon lòt lè.